Pa gen lontan de sla, depi gouvènman Lèzetazini, pli patikilyèman administrasyon Joe Biden nan, te lanse yon pwogram ki rele CBP One. Pwogram sa a fè anpil pale de li, menm jan nou konnen l deja, li enterese sèlman Ayisyen, Nikaragweyen epi Kiben. Anpil Ayisyen, anpil aplikan deja jwenn chans yo nan kad pwogram sa a. Yo deja jwenn otorizasyon de vwayaj ki pèmèt yo rive Ozetazini san pwoblèm. Men pou m di nou byen, kantite de moun ki deja valide nan pwogram nan reprezante sèlman yon ti minorite de 27 pousan daprè dènye analiz ki te sòti yo. Sepandan, gen yon grand majorite de moun ki poko janm ka jwenn otorizasyon de vwayaj pa yo a nan kad pwogram CBP One nan. Si ou menm ou fè pati de moun sa yo ki poko ka jwenn otorizasyon de vwayaj, si ou menm ou fè pati de moun sa yo ki te deja aplike, men ki pa konnen nan ki nivo ke dosye w la li menm l ap evolye nan moman, Vini avèk mwen. Gade videyo sa jiska lafen, mwen pral moutre w kijan ou kapab tcheke nan ki nivo dosye w la ye sou sit uscis lan. Men byen avan nou fè sa, on sèl bagay n ap mande w. Gade videyo a jiska lafen pou pa rate ankenn pasèl ladan ni. Pou kapab resevwa tout enfòmasyon avèk enstriksyon nesesè ki pral pèmèt ou tcheke nan ki nivo dosye w la ye nan uscis trè fasilman. Men byen avan nou fè sa, n ap mande w on sèl bagay, prete nou atansyon, gade videyo a depi nan kòmansman rive jiska lafen, e sitou, ou menm ki potko like videyo a, ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl la, nou panse ke li gran tan pou fè sa. N ap envite w pou kapab fè sa kounye a la menm. Menm jan tou, ou menm k ap sipòte chanèl sa a de prè ou de lwen, ou menm k ap ankouraje nou nan yon kèlkonk manyè, ou menm ki te deja abòne, one love, paske w ap sipòte travay k ap fèt la. Ok? Ou menm ki poko abòne, se pa grav ditou. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ou kapab pwofite fè sa kounye a la menm pandan n ap gade videyo sa. Klike sou bouton ki anba videyo a, sou bouton abòne a, epi mete l sou tout pou kapab aktive tout notifikasyon k ap pèmèt ou resevwa enfòmasyon apwopo de pwochèn videyo k ap genyen pou sòti yo. Nou pral kòmanse kounye a la menm. Let's go! Ou menm ki apresye sijè ansanm avèk ide ke n ap debat nan videyo sa, ou kapab manifeste enterè w pandan w ap kite yon like pou nou, osinon yon kòmantè pou kapab eksprime tout kesyon, tout sigjestyon, tout objeksyon, tout avi ke w ta va genyen apwopo de sijè videyo sa ki li menm se yonn nan sijè non sèlman ki fè anpil aktyalite, men ki revele l kòm etan yonn nan sijè ki pi enpòtan sè dènye tan. Ok? Mèsi, ann ale. Pou tcheke case ou, ok, sou sit uscis lan, nan kad pwogram CBP One lan, ou menm ki se yon aplikan, se ekstrèmeman fasil. W ap sèlman monte sou Google, ok, w ap bezwen yon telefòn Android oubyen yon iPhone, si w gen òdinatè se ankò mye, epi w ap tape uscis. Rapidman, w ap wè gen plizyè sit ki monte. W ap klike sou premye sit la, e se la ou pral dekouvri kijan ou kapab tcheke case ou. Ann ale, nou pral wè kòman n a kap fè sa ansanm. Here we go guys, you know se senp kòm de lo a bwè, pa gen anyen ki konplike la. Ann ale ansanm. Rale laptop ou osinon telefòn Android ou oubyen si w gen iPhone se ankò mye, oubyen tablèt ou osinon iPad ou, brèf whatever gadget elektwonik ou ta ka genyen nan men w lan. Rale l epi nou pral fè sa ansanm. Tape rapidman uscis ok, sit la rele uscis.com. So wap tape uscis.com swa nan Chrome ou, swa nan Google ou, epi rapidman wap wè gen plizyè rezilta ki afiche. Pou ka pa nou an, nap klike sou premye rezilta a. Otomatikman nou fin klike sou premye rezilta a, men kisa nap wè ki afiche. Epi la a mentnan, nou sipoze klike sou Case Status Online. Ya, m klike sou li la. Ok, rapidman lè m fin klike sou li, nou kapab remake kisa ki afiche. Se konsa l ap prezante lè w fin klike sou Case Status Online. Ok, use this tool to track the status of an immigration application, petition or request. Enter a receipt number. Sa vle di antre nimewo ki nan resi ki nan men w lan. Nenpòt moun w ap tcheke pou li, ou pral chèche konnen ki nimewo resi an pou kapab antre l la. M konseye nou fon copyright pou nou pa fè erè ladan l. Ok, pou moun ki pale anglè yo, se ankò mye paske nan jan de navigasyon sa yo, lè n ap navige sou sit anbasad yo, sou sit entènèt sa yo, majoritèman se de sit ki an anglè. Ok, donk anglè a vrèman enpòtan. Ann ale guys, la mwen fè copyright nimewo resi pa m lan, ou menm w ap gen pou antre pa w la, wè li. M antre l nan Case Status Online, donk la m pral tcheke pou m wè. Ok, check status. Lè m fin antre nimewo resi an, guys, nou kapab wè kisa ki afiche la. Case was received and a receipt notice was sent on January 31. Ok? Mezanmi nou wè enpòtans lang anglèz lan. Pou moun ki pale anglè yo, pou moun ki te nan kou anglè yo, anpil love pou nou, anpil respè pou nou, ok? Paske lang anglèz lan vini de pli zan pli enpòtan. Ann eseye tradui sa ansanm pou nou ta wè ki sans nou ka ba li an fransè. Ann ale. Case was received and a receipt notice was sent. Ok? Le dossier a été reçu et un reçu a été envoyé. Ok guys, la yo deklare ke yo resevwa fòm mwen an, ok, e yo te voye yon resi, sa vle di yo te voye yon notasyon pou mwen. Donk se sa yo eksplike la. Ok, yo wè vrèman gon supporter ki aplike pou mwen, yo deja voye yon resi, donk dosye mwen an li a letid, sa ki vle di ke m pa genyen pou m enkyete m, ok, apwopo de aplikasyon m lan. E la, si n ap kontinye gade toujou, si n ap gade nan fen mesaj la, nou kapab wè yo di la, Please follow the instructions in the notice. Kisa yo ta vle di la? La, se kòmsi yo ta ka di w, Veuillez suivre les instructions qui ont été fournies dans la note. Sa vle di nan nòt yo te ba ou a, genyen yon ansanm de enstriksyon ki retwouve l ladan l, e sitou ou dwe swiv enstriksyon sa yo. Kisa sa vle di? Sa vle di aprè ke sipòtè la li menm li fin aplike pou ou, aprè ke sipòtè la li menm li fin ranpli fòmilè la pou ou, pandan ke y ap trete dosye a, ok, an atandan ke y ap trete dosye a, ebyen medam mesye, y ap voye pou ou sa yo rele yon notice, ki an franse sinifi nòt, donk se yon nòt. Ladan li ou pral jwenn sa yo rele w yon avi dakseptasyon. E nan avi dakseptasyon sa ou pral kapab remake ki jan yo dekri tout yon ansanm de lwa imigrasyon li menm li mete sou pye ki pèmèt yon seri de vwayaj yo menm yo reyalize. Nou pral wè yon pakèt deskripsyon, ok, yon pakèt bagay ki ekri, yon pakèt bagay ki detaye. Donk mwen menm mwen pa vrèman pran tan m pou m li yo, pou m tradui yo. Ok, ou menm ki pale anglè, ki konprann anglè, ou kapab chèche konprann, ok, pou kapab plis apwofondi konesans ou. Mèsi guys, m panse ke se la nou ta sipoze mete yon fen a videyo jodi a. Ou menm ki te pran le soin et le temps pou gade videyo sa a sòti nan kòmansman jiska lafen, mwen remèsye w de fason espesyal. Men byen avan nou tèmine, konsèy mwen pou moun ki toujou genyen dosye an kou degzaminasyon yo, se rete pasyan. E pou n di w byen, se pa sèl metòd sa nou sot aprann ou la ki egziste kòm metòd ke yon moun kapab itilize pou verifye case ou nan USCIS. Gen anviwon 2 a 3 4 lòt metòd ki egziste ankò. Ok? Men sa a nou rezève l pou yon lòt videyo. Ou menm ki ta renmen konnen ki lòt metòd ke yon moun kapab itilize ebyen jisteman pou kapab verifye case ou nan USCIS, kòmanse pa like videyo sa, kite yon kòmantè pou nou epi abòne w si w potko fè sa. Ou menm ki te gentan fè sa deja, big respè pou ou paske w ap sipòte travay k ap fèt la. M panse kounye a li lè pou nou mete fen. Mèsi ankò yon fwa. A la pwochèn, se te zanmi pa nou, Designsky. Ciao!